2025 lan, jan n ap gade l la jodi a, donk batay nou t ap mennen an, nou lanse, yo lanse ayewopò entènasyonal Antoine Simon Okay la. Se yon ayewopò ki pral desèvi tout Gran Sid la. Donk jodi a nou akonpanye yon delegasyon majistra nan Gran Sid la ki bò kote nou la. Nou genyen Rejyon Dèpal, prezidan Rejyon Dèpal lan ki la. Nou genyen Nip, nou genyen Grandans epi Sidès. Nou te la jodi a pou nou te kapab vini e vin valorize sa k ap fèt la paske nou menm nan kolektivite teritoryal yo, nou toujou ap pwone desantralizasyon, se sèl mwayen ki kapab pèmèt yon peyi li devlope. Donk jodi a, m panse ke ak ki komèt jodi a, li montre ke desantralizasyon kòmanse fè chemen l. Nou menm, n ap kontinye batay pou n fè pledwaye pou Leta kontinye non sèlman ban nou pò Sen Lwi a, ban nou ayewopò entènasyonal Okay la, men jodi a nou di li pa nòmal donk pou moun ap fè galon gaz 1000 goud. Donk si gaz la vann nan yon pri, li dwe inivèsèl pou kèlkeswa kote w ye a. Nou gen ayewopò, nou gen pò, jodi a m panse ke pouvwa fò l kontinye travay sou kesyon gaz la. Gen anpil lòt gwo enfrastrikti, donk fòk yo travay sou yo. Nan sans lan jodi a, nou santi nou vrèman rejwi paske lè m Okay la, m kapab pran avyon pou m rantre nan nenpòt lòt peyi kote m vle. Se nan sans sa, se sa ki make prezans nou la jodi a, e tout Gran Sid la, majistra Gran Sid yo, nou pral kontinye travay paske nou gen gran evènman n ap kontinye travay sou yo, sitou 29 mas, nou gen yon gwo gwo asiz ki pral, nou pral òganize de konsè avèk inivèsite yo, plis chanm de komès pou nou gade kòman nou ka kontinye ankouraje Leta pou l kontinye bay sèvis, paske Leta ou se sèvitè, nou la pou nou fè sèvis yo rive jwenn popilasyon k ap viv nan milye ki pi rekile yo. Vwala rezon prezans nou la jodi a pou nou te kapab vin selebre grann viktwa sa kote ke jodi a nou genyen, nou lanse yon ayewopò entènasyonal kote ke moun ka soti nan entènasyonal la pou ateri Okay, Okay ka soti isit pou ateri nan entènasyonal la. Vwala prezans nou la jodi a. Alò, n ap kontinye.